Bonjou! M al chèche pou nou, nou konnen m al chèche, fò m chèche pou nou. Enfòmasyon! Pa kesyon pou yo kite, donk, prizonye ou di mwens moun ki ke yo arete nan kad asasina prezidan Jovenel Moïse la nan yon sèl prizon. Paske yon grenn maten ou ka tande ke prizon kraze. Kite m ban nou ti enfòmasyon. E gen gwo presyon m te di nou k ap fèt pou yo kapab jwenn ni kò moun Kolonbyen k mouri yo, Kòrèk. Ni Kolonbyen vivan yo. Enfòmasyon! M al chèche pou nou, nou konnen m al chèche, fò m chèche pou nou. Enfòmasyon! Pierre Martin, pawòl 23 milyon dola a, efektivman pawòl sa a, li pale e se vre 23 milyon dola. Men 23 milyon dola a, se pa lakay Jovenel yo jwenn li. Ki kote? 23 milyon dola a, li sou 2 kont. Ah bon? Enben, fasil kounye a pou yo jwenn yon seri de moun. 23 milyon dola a, yo jwenn li sou 2 kont menm maten tout. Enben, son piti wi. On timoun wi ki gen kòb sa a. Kòman sa? An Ajantin? On timoun ki gen kòb sa a. Tonbe Bahamas. On ti foutbolè oubyen? An Ajantin? Li pa gen laj. Pitit on gran? Non! Kòman? On timoun ki gwo chèf. Ki nan bagay sa a, bagay asasina a. Oh! Se pa, e pa pwovèb w ap bay la non. On timoun ki Chèf la vin dwat. Men nan bouch, nan bouch, tande. Chèf la vin dwat. Non, men vin dwat. E pa jounalis ou ye. Non, non, w ap vin dwat, w ap vin dwat. E pa jounalis ou ye. W ap vin dwat. Oh. E pa jounalis ou ye, degaj. M pa bezwen 10, vin dwat. E pa jounalis ou ye. Nan bouch, ou tande l. E wi. Salòp sal. Salòp sal. E wi. On timoun. On timoun ki chèf anpil. Ki laj li? Ah wi, on timoun bagay. Bagay, bagay, wòwòt. Wole. Ti bagay wole. Ventèn. Monchè. Pierre Martin Tatout. Depi kilè timoun sa ap travay gen tout kòb sa sou kont li? 23 milyon dola wi. Eh! Ah, on timoun. An Ayiti, se kote timoun. Kòman se vle wè? Oh! On timoun. An Ayiti, se kote. Konbyen fwa pou m di w se on timoun? San don. On timoun. Wi, an tèm daj. Ok. San yo pa fè yo don. Epi yo gen anpil kòb. Sa w di m la a? Depi kilè? Tout lajan sa sou on kont, on timoun wi. On timoun ki. An tèm daj. An tèm daj. Men mon frè. E pa pwovèb w ap bay la non. Timoun nan te nan leta, timoun nan te nan leta. Timoun nan te nan leta. Jovenel Moïse te pè misye kon chat. Ah bon? Timoun nan. Ah. Jovenel pè yon timoun. Timoun nan gen dwa gen gwo papa. Kon chat. Men depi wè sa l gen gwo papa. Se yon sèl moun m tande. Pierre Martin Tatout. Se yon sèl moun m tande yo di Jovenel te pè. Pierre Martin Tatout ki moun? Ah. Martine Moïse? Dimitri. Ki Dimitri? Dimitri Herard. Wi, kòm chèf sekirite li. Wi. Bon, nòmal, posib. Li pè l, bon l byen, pa, pa, pa. M di w se li menm sèlman mwen m tande yo di Jovenel te pè. Enben si m pè l, m p ap kite l kote m mèt la, bon m p ap kite l chèf k ap ban m sekirite. Misye di lajan pou m achte zam. Jovenel bay lajan pou l achte zam. San li pa konnen. Non, li gen dwa te respekte l, men e pa pè l te pè l. Li tèlman te fè l konfyans. Pa gen sa, paske si m pè yon nèg, m pè w, m p ap kite w chèf sekirite m, m p ap pral ba w. Ayisyen, Ayisyen an di pè. Ah, ok. Bon, se sa Ayisyen an di. Bon, kounye a, si w vle vire bagay la. Bon. Se nèg ti bwa pou yo ka vire l. M ap vire. Men nèg yo, men nèg yo fò anpil. On timoun wi. Ah. Madam, mesye, koudeta 7 fevriye 2021 an, efektivman te gen koudeta. E se menm nèg ki fè asasina yo, ki te nan asasina Jovenel Moïse la. Jovenel Moïse se yon nèg ki mouri lontan wi. Poko gen kadav. Menm nèg ki te nan asasina ke jodi a ki nan prizon, ki nan asasina prezidan Jovenel Moïse la, se menm nèg sa yo te nan koudeta 7 fevriye a. Vous écoutez Matin Débat. Sa di m la a? Gade misye. Apre 7 fevriye, madam, mesye, apre koudeta 7 fevriye a, sa k pase? Jovenel Moïse debloke 16 milyon de goud pou yon nèg. On pa. Timoun nan. Wi. Ah. Kounye a la, jan w ap pale a la. Epi l debloke 10 milyon de goud. Ou pale pou moun konprann. On lòt pa. Timoun de la mezon. Timoun kay. Mwen, nèg ki mwen menm ban m met bèy la konprann byen wi madam mesye. Gen nèg ki te di prezidan Jovenel se gras a yo menm ki fè 7 fevriye a pa pran. Ah ben wi, ah ben, Piske, piske yo Jovenel Moïse peye nèg yo pou sa. Ah, voilà, voilà. Moun yo wè tèt mwen yon ti jan di, chak moun ap ban m non pa yo la wi. Degaje w kite Paske yo wè tèt mwen di, m pa ka konprann. Men fò w travay tou. Wi, fò w travay. Lè w ap tande Martelly la, fò w travay tou. Yo pi entelijan. Yo wè tèt mwen di. Yo di yo pa vle konprann. Ou konprann? Ou nan maten deba fò w travay tou. Fò w travay. Lè w ap tande maten deba fò w travay. Alò fò nou di moun yo. Alò e se pou la premye fwa m tande. Ou konn sa vle di sa mesye? Nèg yo òkestre koudeta a. Se nan pa w la m ap antre la. Nan ou menm m ap antre. Se pou la premye fwa mwen menm mwen tande sa. On prezidan de la repiblik asèpte jwe on jwèt konsa. 7 fevriye. Misye mouri lontan. 7 fevriye, gen nèg ki gen responsabilite pou te bloke 7 fevriye a. E di apre sa, yo di prezidan an, nou t ap touche tan kòb pou 7 fevriye, kòm nou bloke l, fòk ou ban nou kòb. E de fèt, prezidan an, prezidan an debloke 16 milyon de goud on pa, epi 10 milyon de goud on lòt pa. Kòman prezidan asèpte antre? Jovenel Moïse, kòm prezidan de la repiblik, mouri lontan madanm mesye, se pa 7 jiyè misye mouri. Misye mouri lontan, lontan, lontan. Se kadav la sèlman ki potko la. Men misye mouri lontan, yè maten. Sa vle di ke bon, m pa konprann. Mesye, èske yo peze li? M pa konprann. Mwen menm ki, bon. M pa konprann m pe. Mesye, mwen. Mwen m pe wi. Nenpòt moun nan lari an. Yon bagay konsa fè n pase 7 fevriye, m si e sèten, fòk, si m te konn pran nivo de sekirite m a yon nivo 5, rapidman fò m fè yon bak pou omwen mete l a 9.5. Epi ranplase tout moun tou. Eben non men mete l a 9.5 lan fò mwen rewè twoup mwen. Fò men non mesye sa bay timoun nèt wi mesye. An kòmsi e ki byen koukou te fè pou frize konsa pou l rele pitit pou l fè pitit li pou l rele frize li a. Jovenel Moïse. Kòman Jovenel Moïse. Jovenel Moïse, jodi a m rann mwen kont, selon analiz pa m mwen menm Louko Désir, m te di l deja sou tab maten deba, li t ap mouri kanmenm. Si li entèlijan, li te ka evite. Paske m al retande, Pyè Maten la tout, m al retande plizyè diskou Jovenel Moïse fè kòm prezidan. M p ap ba nou manti. On nèg k ap viv nan kay avèk on fanm, on fanm k ap viv nan kay avèk on nèg, gen de pawòl ou pa di ni fi a oubyen ni gason an. Èske w la avè m maten? Efektivman. Paske gen de pawòl ou di l, li p ap janm bliye l nan vi l. E lè l rive nan sitiyasyon pou l fè w peye l, l ap fè w peye l kanmenm. Fanm ap fè w peye l monchè. Fanm wi. Fanm pa janm bliye. Fanm ap fè w peye l. E sa fè w gen de nèg. Lè w wè yo nan kay, yo konnen yo di fi a de bagay ki deranje fi a. Men nan tèt pa yo konnen yo kite. Non, gen de bagay, gen de bagay depi w di l, gen de aksyon depi w fin fè l pa rete ankò. Non, klè, yo kite. Menm si w wè moun yo ansanm, bon, ki pou, men nèg la, yonn ap veye lòt. Non, m pa ka viv konsa. Yonn petèt se yon bagay l ap chèche, lòt la se yon bagay kòmsi l ap jere. Fò m ap viv an Tom and Jerry, non. Donk lè w gen yon prezidan, madanm mesye, tande madanm mesye. Lè w gen yon prezidan ki atake nèg yo konsa, an plen piblik. E sa fè m te di isi a nan emisyon Maten Deba, lè w se prezidan, mwen menm Louko Désir, si m ta prezidan, nou p ap janm tande vwa m non. Malgre m se yon nèg ki pale nan radyo wi, m se yon, m se yon, m se yon jounalis, m se yon analis. E vre? Alò m ta vin prezidan, nou pral tande m ap pale nan radyo plè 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 tout lajounen? Retire sa nan tèt nou. Yon prezidan pa pale konsa. Lè w yon prezidan, ou kanpe, pye matatatout. Ou atake nèg yo nan santiman yo, devan moun, devan piblik. Epi ki nèg? Nèg sa yo ki la a. Nèg ki abitye ak. Nèg sa yo ki la. Ki gen tout koneksyon sou latè. Ki soti nan de peyi kote yo wè bagay. Yo abitye fè bagay. Yo abitye fè de bagay nan de peyi. Epi ki vin la a. Epi ki wè bagay la fasil tou. Ki wè bagay la fasil. Tèren an vyèj. Ki wè tèren an vyèj. Epi kounye a ou menm kòm prezidan, kòm ti nèg. Ou lage kò w. Epi w ap manke nèg a dega an piblik. Nèg yo fè Aristide 1. Aristide. Mesye. Nèg ki fè Aristide 1, Aristide 2. Jovenel Moïse pa gen grenn pase Jean Bertrand Aristide. Bon, nèg yo fè Aristide kouri. E paske Aristide se yon nèg ki djab anpil wi. Ki fè l ale l tounen, l ale l tounen. Misye marye a misik peyi a. Li montre nèg yo l tounen. Epi li gen nèg li yo k atè a la chimè yo. Chak lè nèg yo yon ti jan vle ranse avè l epi misye voye chimè kay nèg yo. Men sinon nèg yo t ap fè Aristide kouri nèt. Nèt. Dayè l gen kòb li nan men nèg yo. Lè Aristide pran egzil, nèg Aristide envesti avèk yo atè a la, nèg yo bat bravo pou atè a tout. Premye bagay nèg yo al chèche fè, fè Aristide kanpe lwen nèt pou lajan an li ka ret nan men yo. Woy! Ah wi. Gade mon frè. Wè ki gen tè. Dife! Gen bagay. Gade. Gon nèg ki tèlman t ap vòlè tè Aristide. Gade misye. Dife! Lòbèy! Katouch! Ou te ka kenbe? Wi. Donk sa vle di ke si Aristide on prezidan ki te gen plis grenn ke Jovenel Moïse, paske l pwouve l, ou wè nèg yo manke manje misye. Ebyen se pa Jovenel Moïse ki pa gen grenn, paske si Jovenel Moïse te gen grenn, li pa t ap mouri nan kondisyon l mouri a la. Èske n dakò avè m? Tankou ti bebe. Tankou ti bebe. Ou pa gen grenn nan mouda w? Si misye te gen grenn tankou Jean Bertrand Aristide, daprè w menm, gen de nèg la ki t ap ka mache sou moun ankò nan peyi a? Gen de nèg la jodi a ki t ap egziste ankò nan peyi a si Jovenel Moïse te gen grenn nan mouda l? Konprann byen, madanm, mesye. Donk sa vle di ke lè m al retande diskou prezidan Jovenel Moïse yo, m di demen maten, pa gen okenn jan pou misye rete an vi nan peyi sa a. Li t ap fin fè manda 7 fevriye 2022, le 8 fevriye yo t ap asasine l kanmenm. Donk, Jovenel Moïse asasine lontan, misye mouri lontan. Se kadav la ke peyi a potko jwenn. Paske l t ap viv avèk de moun ki pa t nan afè Jovenel Moïse la ditou, se biznis yo t ap fè. Nou genlè konn sa sa, nou genlè pa konn sa sa vle di chef de la sécurité du président de la République. Nou genlè pa konn sa sa vle di chèf sekirite prezidan an. Oriel Jean de regrete memwa, nou pa wè sa k te Oriel Jean nan peyi a? Nou genlè pa t wè sa k te Oriel Jean nan peyi a? Donk lè w gen Dimitri Herard ki se chèf sekirite prezidan an, Jovenel Moïse gen de bagay li pa janm metrize. Lè yon nèg se chèf sekirite yon prezidan nan yon peyi tankou Ayiti, ou gen posiblite pou fè lajan lè w vle. Ou gen posiblite pou fè kòb jan w vle. Se pa ou ki ta vle non, Pè Maten. Se pòs la. Ann ale, lè Jovenel Moïse kòm prezidan, li bay Dimitri otorizasyon pou l kòmandan di 60 zam. Epi Dimitri kòmande 300. Oubyen l kòmande 250. Èske w la? Rès zam yo, sa k pase daprè w menm? Enben, fò w al gade pou w wè si se pa sou mache dominiken an yo ekoule, si se pa sou mache jamayiken an. Paske mafya Jamayik ka bezwen achte zam, epi se chèf sekirite Ayiti a li vin achte zam nan wi. E pa bliye gon seri de zam. Gade. Jamayik gon seri de zam. Mafya dominikani an ka bezwen achte zam. Epi se chèf sekirite Ayiti, prezidan Ayiti a li fè achte zam nan pou li wi. Epi li rekipere l an wot mè wi. Nou konprann sa vle di sa? E pa bliye gon seri de zam silvouplè ki pa ka itilize Jamayik, gon seri gon bagay nèg yo konn fè, yo konn vin chanje yo a nèg isit. Wi. Pa egzanp gon seri de, m pa sonje kalib lan men on zam manch long ou pa ka nèg yo pa ka itilize. AK 47. Wè. Wi. Y ap arete w avè l. Konprann byen madanm mesye. Men lè yo vin pote l vini pou yo pran zam arme de poing isit. Trè byen. Konprann byen madanm mesye. Sa se youn nan egzanp yo. Louko sa w ap pale la, se pou moun yo konprann dimansyon an. Wi. La, on chèf sekirite, on prezidan. Ou twouve w nan lechèl sa a ki se, ki jere pa lè gran mafya entènasyonal. Entènasyonal. Mondyal. Mondyal. Paske, e bon pa ayisyen paske la se, la se nan dènye prent peyi a w ye. Wi. Pa egzanp, prezidan an dwe konnen fidèlman pa chèf sekirite l la. Pa. Ekoute, pa. Fò prezidan fonn avèk chèf sekirite l. Non men, men pandan l fonn nan. E sa fò wè prezidan Martelly. Madam, mesye, se pa pou 100 rezon non. Wè prezidan Martelly, se frè Sofia ki te chèf sekirite l. Johnny. E pa pou 100 rezon non, madam, mesye. Se pa pou 100 rezon. Wè prezidan Martelly, e se konsa l ye tout kote. Ou pa wè, ou pa wè Libi, kiyès ki chèf sekirite Kadhafi, se fanmi l, se pitit li. Konprann byen madam mesye, se pa yon blag. E di menm si chèf sekirite a vle, menm si l pa vle, gen de bagay l oblije antre ladan yo kanmenm. Wè zam, zam nan se yonn. Lè w nèg ou se chèf prezidan, chèf sekirite yon prezidan. Tout USGPN sou do w. Tout USP sou do w. Tout SWAT team sou do w. Ebyen maten la tout sa k pase? Li gon biznis paralèl ke l devlope avèk boujwa isi. On nèg ki gen biznis isi, li bezwen sekirite, kiyès li ba li yo? E chèf sekirite prezidan wi. Epi ki poste, ki voye poste kay nèg la, des agents de USGPN, SWAT team, également USP. Osi senp ke sa. Men alòske. Tande wi, sa se dezyèm bagay la. Alò chak kò sa yo mezanmi, èske yo ka nan, yo pa ka an detachman, yo pa yon lòt kote? Sa se dezyèm bagay la. Twazyèm bagay, pèmèt la tout. Dwòg. Dwòg! Ou ka chèf sekirite a mon frè, li gen kontwòl tout bagay sou teritwa a. Donk dwòg la ka pase an Ayiti, epi l al lòt peyi avèk otorizasyon chèf sekirite a. Nou gen konprann se yon jwèt, se yon blag la politik. Lè w Ayisyen nan maten deba, m ap ensiste anpil sou kesyon politik. Se pou jenerasyon k ap vin la, ki pral fè politik nan peyi a. Se pou nou menm tou k ap tande emisyon Maten Deba, kote ke mantalite nou chanje. Ok, paske jodi a, tout voum se do. Ok, w ap gade sou tout rezo sosyo moun di nenpòt ki bagay, prezidan pran yon desizyon pou sekirite tèt li, ou tande tout moun la, anmwey, anmwey, pa gen lajan nan peyi a, pa gen lajan, anmwey pa gen lajan, fèmen peyi a. Pa gen lajan, pa gen prezidan. Ok, prezidan pran yon desizyon pou sekirite l. Moun yo la anmwey, anmwey, kote mezanmi, kote m pral jwenn lajan? Pa gen lajan, fèmen peyi a, ba yon lòt peyi okipe l. Paske prezidan vle di lajan. Ou pa kapab jodi a yon prezidan yon peyi pou pa òganize sekirite w. Ekoute madam, mesye, l'assassinat du président Jovenel Moïse, e kiyès ki wont? An se phtk sèlman ki wont, se lavalas ki wont, se tout ayisyen ki wont wi. Se imaj nou tout wi ki sal atravè lemond. Jodi a lè y ap pale de Ayiti, yo pa pale de phtk, yo pa pale de lavalas, yo pa pale de duvaleris, yo pa pale de Jovenel Moïse. Non, y ap pale de Ayisyen, un président haïtien, le président d'Haïti, e de sa pale. Epi kon moun nan pran yon desizyon pou l jere tèt li, pou l jere pouvwa, epi w tande, anmwey, woy, gade koze, woy, twòp lajan, twòp sesi, twòp sela, epi w jwenn yon pakèt djòl bòkyè ki la, epi k ap vin ranse nan radyo, epi yo bay pale nan radyo tou. Epi lè yo fin pale, tout moun panse se verite y ap pale la nan peyi a. Ki fò n chanje ba yo. Nou desann twò ba, nivo pouvwa li desann twò ba nan peyi a. Fò nou remonte nivo a. Fò nou remonte nivo a, madam, mesye. E piske w ap pale de chèf sekirite, ki ka fè tout bagay sa w sot site a, men fòk ou di tou, lòske chèf sekirite a mele nan bagay sa yo, dwòg sesi sela, se prezidan an. Nòmal se prezidan an. Paske kèlkeswa bevi, sa fè m di w pèmèt la tout. Chèf sekirite yon prezidan, se prezidan an menm. Paske prezidan dwe marye avèk chèf sekirite a. Paske tout aksyon chèf sekirite a poze, se o non di prezidan ke l poze l. Kit prezidan konnen, kit prezidan pa konnen. Konprann byen madanm mesye. E pa pou san rezon ke mwen di w, wè Martelly, li pran frè madanm ni, li mete chèf sekirite l. La, w ap vin sou Duvalier. Ou sonje tout tole bagay sa te fè? E ke Chony pa sesi, Chony pa sela, Chony pa dis. Men moun pa t konnen. Paske fò gen kontwòl sekirite w chèf la. Men chèf sekirite a, w al pale Duvalier père. La w ap vin tonbe nan Duvalier père. Ou pa ka gon chèf sekirite pou pa gon sèvis sekrè. Ah wè. K ap obsève l a la segonn. A la segonn. Men k ap. Klè. Ki met, ou fòk ou mete yon flash sou li a la segonn. Yon fokis k ap gade l. Ke l pa janm konnen. Li pa janm konnen, trè byen. E se de pouvwa n ap pale pèmèt la tou. Ah, e moun nan ka antre nan, moun nan ka antre nan pòs la yon jan, epi lè l vin rive li wè tout opòtinite ke li genyen, tout sa l ka fè avèk pòs sa ke l okipe an, epi l chanje nan men w. D'où l'importance pou gen yon estrikti k ap siveye l. Paske pa bliye, Vous écoutez Matin Débat. enstitisyon yo wi sa. Men se wòl yo. Se wòl enstitisyon yo, pa egzanp, yon Li enposib pou, kòmsi Palè Nasyonal genyen yon sèvis de ransèyman, epi pou gen de aksyon k ap fèt, gen de aksyon ke, mesye, yon chèf sekirite ap fè, oubyen yon ajan, li te mèt yon moun k ap bale anndan, ap fè pou l pa gen kontwòl. Tout sa ki nan waj, nan antouraj palè a, Sèvis de ransèyneman an dwe konnen. Men mwen menm sa m ap pale a Josué, ou konnen m ap pale de kès nwa. Se la yo pale de kès nwa. Sa pa, sa fòk li toujou egziste nan pouvwa. Depi se pouvwa, fòk gen kès nwa. Non men li egziste. Li egziste sof ke li pa itilize a bon esyan. Li la, li egziste. Li la. Li gagote. Li egziste. Li gagote. Mentnan yo pa itilize l nan sa pou yo itilize l, men li la. Pou moun k ap di pa ka gen kès nwa. Non, pa ka pa gen. Kote gen pouvwa, gen kès nwa. Koute, Pierre Martin, kote gen pouvwa pa ka pa gen lajan. E kèlkeswa peyi sou latè. Kote ki gen pouvwa pa ka pa gen lajan. Kèlkeswa peyi sou latè. Amwen ke sa w rele peyi a, fèmen l, ba yon lòt peyi okipe l. Klè. Antouka. Ransèyneman, yo di w, lè yo di w lenfòmasyon se l pouvwa, enben, de, ransèyneman koute chè. Ransèyneman koute chè, enfòmasyon koute chè. Sekirite menm, sekirite menm koute chè. Koute chè. Ok? Enfòmasyon! Avan nou vin sou kesyon eleksyon. Vous écoutez Matin Débat. E, mesye dam ki nan USP yo, ki nan USGPN, ki nan Swatim, kòmanse chèche bagay pou nou fè. Kòman sa? Kòman chèche lòt bagay pou fè? Kòman? Blan mande pou ranplase tout nèg, tout moun sa yo nèt. Woy! Verite! Blan mande pou ranplase tout moun sa yo nèt. Verite! Mesye dam ki nan USP, USGPN, Swatim, kòmanse chèche lòt bagay pou nou fè. Non, otomatikman, asasina prezidan fèt, jan l fèt la la. Kòman, non, Swat pa ladan l. Swat pa ladan l. Swat, kote Swat ye a? Swat pa gen anyen pou l wè avèk prezidan. 4 team, se pa Swat, se 4. Ok, e pa Swat, eskize m, Swat, e 4. E 4 team. Ok? Mesye dam USGPN, 4 team. Non, men gon bagay tou. USP, kòmanse chèche Men sa pa lòt bagay pou nou fè. Non, eskize, yo pa ka nan bagay espesyalize jan yo te ye a, men yo se lapolis. Lòt bagay pou yo fè, wi. Wi, men ou pa Non, men tande, men gon bagay tou, mesye. M pa yon espesyalis an sekirite, men ou wè kò sa yo dwe gen fòmatè, yo dwe gen fòmasyon an kontini, wi. Depi kilè gon fòmatè nan Palè Nasyonal? Bon, m ta renmen konn sa. M ta renmen konnen ki depi ki dènye fwa yo te fè update, yo te fè fòmasyon pou moun sa yo. Aktyèlman la, gon ekip k ap pran fòmasyon, donk yo nan akademi an. Wi, aktyèlman la. E se ekip sa la ki pral ranplase tout moun sa yo nèt la. Alò, ekip sa, se te yon lòt kò ki ta pral fòme avè l. Wi, fò m di w sa, wi. Ekip sa, se yon lòt kò ki ta pral fòme avè l. Bagay la vire. A wi. Èske w sonje bagay Black, Black kòman? Wi, All Black, ki ta bay, se yon lòt kò ki ta pral fèmen avèk kò sa. Mentnan, E answit, answit, e li pa ka fèt konsa. Kòman l ap fèt la? Li ap fèt nan sans, pa egzanp, e pa tout moun. Gon seri de bon ajan m konnen nan bagay sa, nan 4 team, gon seri de bon ajan ki nan USP, gon seri de bon ajan ki nan USGPN, e pa tout moun ki nan gagòt la. Ka gen kèk grenn yo. Non, se pa tout moun ki nan gagòt la. Mentnan, w ap, e poutèt sa gen, e ou dwe fè vetting. Sa pral fè nan komisarya a? Yo pral travay. Kòman? Se polisye yo ye. Oubyen direksyon jeneral. Oubyen direksyon jeneral. Non, mwen menm, m panse, non men m panse, m panse, m panse. Retire m non, mesye. M panse gen de bagay. Gen gon jan pou bagay la fèt e m si e sèten e konsa l pral fèt. Paske gen de moun ki pa gen anyen de prè ou de lwen. Gen seri de bon ajan anba ki pa gen anyen pou de prè ou de lwen, ki pa t sou sèvis, ki pa t nan anyen. Yo pa nan komisarya. Nan sa w pral fè nan komisarya? Yo pa t fè yon komisarya. Men direksyon jeneral. Yo kite etap la deja. Bon, sèl sa m konnen. Gwo koze. Sèl sa m konnen. Sekirite, fòk toujou gen update. Se klè. Bagay yo ap ogmante mesye, mond la ap tounen, nou pa ka, enben nou pa ka kanpe nou menm. Mond lan pa ka ap bouje epi nou kanpe nou statik nou menm. Fòk gen fòmasyon. Kò sa yo fòk yo toujou gen fòmatè avè yo, fòk yo toujou genyen, menm ke w poko pa, ou gen dwa pa gen mwayen pou pran de fòmatè etranje, men gen de ajan la ou kapab voye yo al pran fòmasyon pou yo tounen vin sèvi kò a. Toujou gen sa w ap di a. E pa genyen l. Ki de, non. Ki dènye fwa te gen fòmasyon? Mèt al anseye nou pou wè. Non, ou pap konnen, Josué. 2005. Nan nivo sa, Chèf, m t ap konnen. 2005. Pa gen fòmasyon, Pè Maten. 2005. Josué, m ap pale. Lotrejou la, gen omwen 20 polisye ki te an vwayaj. Al pran fòmasyon. M ap pale w de fòmasyon, bay, kòmsi update. pou genyen, wi, sou leta, wi, wi. W ap konnen, w ap konnen fòmasyon jeneral lapolis, men sèvis bay espesyalize sa yo, bay moun sa yo, yo toujou al pran fòmasyon. Non, men se klè. Alò, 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 byen antandi. Se asasina ki mete tout bagay deyò. Wi, se asasina. Men se pa fòmasyon non yo pa pran ki fè gen asasina. Se asasina. Sa m ba w la, m ba w enfòmasyon. Alò, se pa yo tout, se pa yo tout jisteman. Dènye fwa nèg sa yo pran, kòm di menm ajan sa yo, kòm di ajan ki nan pa, dènye fwa yo pran enfòmasyon an, li remonte de trè lon, de trè lon. 2005. Wè, vwala, ou tande? Nou nan 2021 la kounye a. Antouka, antouka, lenfòmasyon, donk, mesye dam USGPN yo, 4 sim, egalman, donk, USP, gen anpil ladan yo la, yo mèt kòmanse al fè lòt bagay, paske, jisteman, blan mande pou ranplase tout nèt. Gen yon gwoup k ap pran fòmasyon aktyèlman nan akademi de polis, donk, sou la route de Frères, e se yo menm ki pral ranplase, donk, pami nan mesye dam sa yo. E sa se swit a asasina, donk, prezidan, donk, Jovenel Moïse. Fò nou di tou ke, fò nou di tou ke antretan. Se Etazini ki prepare yo. E se vwayaje yo toujou vwayaje pou al pran nan nivo sa yo. Fò nou di tou ke antretan, e gen anpil polisye ki kite peyi a tou. Gen anpil polisye antretan. Ok? Ki kite peyi a. Paske bagay la pa klè, e gen sa ki te nan detachman. Donk yo tou pwofite, donk, kite peyi a, gen sa k al fè azil politik, gen sa ki sou dosye TPS, gen sa ki sou kesyon rezidans. Te gon 20 polisye ki te nan vwayaj. Epi depi yo rive Ozetazini, yo pa t dakò retounen ankò. Men se tris wi sa n ap di la, madam, mesye. N ap salye Pierre Raymond Dumas, donk, ki ap tande emisyon Maten Deba nan moman n ap pale la. Vous écoutez Matin Débat. PRD, cette transition qui n'en finit pas. Monchè, finalman, tu avais raison, VRD, hein? Cette transition qui n'en finit pas. M espere ke trè byento, n ap kapab fè yon bèl emisyon ansanm. Ok. Men se tris wi sa n ap di a, madam, mesye. Kèlkeswa jan w vire peyi a, peyi a manje, li manje pitit li. Lè w pran 2 nèg ki fin sakrifye yo nan lapolis, epi wè se konsa nèg la fini. Ou imajine w gen ladan yo ki gen 40 an, gen ladan yo ki prèske gen 50 an. Epi konbyen kòb yon polisye ka touche, ap touche nan lapolis. Depandaman de koneksyon moun lan genyen pèmaten ta tout, ou gen dwa wè ke gen ladan yo menm kay yo pa genyen, yo pa gen kay, yo pa ka peye lekòl pitit yo. Men koute, yo pa gen biznis. Toutan w pa rive komisè, sitou Ezayi, m byen kontan. Si w pa rive komisè, pou mwen menm se lè w kòmanse, lè w rive komisè, ou ka kòmanse fè bras. Soulajman ekonomik. Men apre sa, Kòman, kòman, kòman pou yon polisye, apre 3 zan, pou w ap kite kay paran w, pou w nan lwe kay? Wè, non, difisil. Kòman w fè, kòman w fè? Epi w wè se kounye a nèg la pral rekòmanse vi l. Non, ou pa ka, ou pa. E se vrèman grav, se difisil. Se di e se difisil. Alò, sa se polisye ki chwazi vi nòmal la. Alò, polisye li menm, li di w li menm, e koute, jan l pase l pase a, Se nan gang pou l ale a, sa w pral di l la kounye a. Paske li wè ke apre 30 ans de service donk au sein de la police, oubyen 15 ans de service, epi li pa regle anyen, epi kounye a pou lapolis sa pouse do l, epi l di w li menm li p ap remèt zam nan e ke se nan gang li prale, bon kisa w pral fè? Esaïe kòman nou ye? Bonjou Louko Désir, bonjou pèp ayisyen, bonjou Pyè Matatatout, bonjou moun Kafou, bonjou moun Matisan, bonjou Fontamara, bonjou Josué Lexidor, bonjou mèt la, gran mèt ki la, e bonjou a dyaspora. Bonjou a tout zanmi oditè oditris nou rive kanmenm e nou pat gen destinasyon pou nou te rive la men d'une certaine façon e devwa ak obligasyon mande fòk nou la e gen de bagay nou pral di e gen de mesaj nou dwe pase nou pa ka bay li nan telefòn e ki fè ke mwen grenpe mwen grenpe mwen grapiye sou tout wout la mwen debake la Louko Désir mwen debake. E pou mwen bay yon mesaj. Yon mesaj espesyal a otorite peyi a. Apati demen, apati demen, se pa mesye gang yo k ap bloke wout la. Apati de demen? Apati demen, se pa mesye gang yo k ap bloke wout la. Se de sitwayen pezib ki pral fè vyolans sou tèt yo, k ap bloke espas ki mennen a santrevil la. Sa w di la a? Espas ki mennen a santrevil la, nou menm nan moun, nou menm nan Kafou, n ap bloke l espas la nèt! pou n mande otorite yo pran responsabilite yo. E di p ap gen mwayen pou. Non, pa gen mwayen. On moun ki gen pou regle yon bagay, kòmanse pran e pran tout sa w gen pou regle. Si w gen pa Batanklan pou al dèyè anba lavil, oubyen si w gen Batanklan anba anwo Kafou pou al regle l, degaje w jere li pandan espas de dyalòg la ap kontinye. Nou bat bravo bay Yvon Jérôme yon klòch pou mwen. Yvon Jérôme ki jodi a la ta sipoze, m pa konn si li gentan rankontre avèk Krisla, men li se Krisla se dènye moun li te gen pou l rankontre. Donk goumen an ki gen la a jodi a la a. Ok Yvon Jérôme. Demen maten paske misye aktyèlman li nan rankont avèk Ti Lapli. Ok. Depi yè l rankontre a Ti Lapli. Depi yè l rankontre a Ti Lapli, jodi a se avèk Krisla. Avèk Krisla l ap rankontre la, jodi a la. Donk sa vle di ke espas de dyalòg la, e èske se lapolis ki lakoz ke gen pwoblèm yo jiska prezan? Paske mwen menm mwen viv yon bagay yè, mwen estime ke lapolis ap voye, ap voye bullshit. Ok? Sa k pase? Yè, lè m soti la, mwen desann, m rive bò Sent Bènadèt, anpil tire. Anpil tire, Louko Désir. Anpil tire. Kounye a, mwen menm kòm, kòm estratèj, m desann machin nan, m ap mache apye pou m gade. Lè m gade, m wè blende a kanpe anfas, anfas wout dèyè do Sent Bènadèt la. Nèg yo tonbe tire. Lapolis wi. La kounye a, m di, bon, gen moun mouri. Ou pa konprann. Pou mwen menm, moun mouri. Depi gen tire, jan tire a fèt la. Gen echanj, gen echanj. Sa vle di si, lè m parèt, pa menm gon chat menm. Sa se di vagabondaj monchè. Lari a blanch. Ah, blanch, espas la blanch. Poukisa lapolis ap tire a m pa konnen. Pandan ke y ap plenyen de bal, yo pa gen bal. Poukisa? M bezwen konprann bagay la. Men yo ka pè tou. Men pè, tande non, lapolis pa nan bagay pè, Louko Désir. Ou pa voye timoun nan gad. Timoun pa al nan gad baz. Timoun pa al nan gad. Ou nèg, ou nèg non blende, ou nèg non blende, pou pran blende a ou tonbe tire, hein? On ekip, on ekip kamyonèt kanpe, epi kounye a la, lè m desann a pye, m al gade espas Sent Bènadèt la, pa gen anyen. Mesye yo tonbe tire, tire blouloulouloulou. Kòman? Blouloulouloulou. Oh, kounye a mwen menm m di, oh. Kòman w di la? Kounye a, monchè, m sezi. Kounye a m desann m al gade. Pa gen okenn anyen. M di, oh. Lari blanch. Ki bò? Espas la blanch nèt, pa gen okenn moun. Ok, donk demen Kafou e sosyete sivil Kafou a. Non, bloke paske. N ap bloke Kafou nou menm. N ap bloke Kafou. Sitwayen pezib ap fè vyolans sou tèt yo. Kòm y ap fè vyolans sou nou, n ap fè vyolans sou tèt nou e nou mande tout moun ki gen bagay pou yo regle, gentan regle paske demen se p ap gen. Regle jodi a. Regle jodi a paske demen se pou nou. Apati de ki bò ke n ap bloke? Apati de Bizoton, èske w konprann? De Bizoton. E nou bloke. Nou bloke, a di Fontamara pran responsablite w. Moun Matisan pran responsablite nou. E de fèt, moun Maryani pran responsablite nou. Jiskaske Leta a deside tout bon vre, Louko Dezi, yo di yon bagay. Paske m p ap ba w manti. Pou m vin la, dènye pwoblèm ki la, m pale a minis travo piblik la, li di li prè a tout ministè finans, a tout ministè, ministè defans. Mesye Enol Joseph, m byen konnen sa y ap fè egzakteman, avèk tout poli e tout lame ou gen la. Defans isi. Wè sa m tande wi. E alò gen menm jan, menm jan pa gen sekirite piblik isi. Yo gen pakèt materyèl wi Louko. Sa ap defann la. Yo gen pakèt materyèl ki gen blende ladan yo wi. Sa ap defann la. Men ministè defans. Donk kounye a m pale avèk minis travo piblik la ki ta sipoze voye e de materyèl pou kapab ranje wout la paske wout la li vin kreye yon ensekirite. Sa l ap defann la? Ki defans? Defans kisa l ap fè la? Bon defans m pa konnen. Kounye a la, Sa regle. Gon pakèt twou. Aktyèlman la gen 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 machin konn machin konn bay genyen yon materyèl ki an pàn nan espas Matisan 7 la. Li vin kreye yon lòt espas densekirite ankò. Ki fè ke machin oblije bifurke sou bò goch, sou bò dwat la. E la blokaj la fèt. Ou wè 3 machin. Machin k ap rale e machin yo. E machin e kòman yo rele bagay sa e remòkè. Remòkè a k ap rale 2 machin. Tou lè 2 machin yo kanpe nan wout la a tout remòkè a. Koulye a la gen dlo nan wout la. Espas la pa ka kounye a la si w gen yon ti machin l ap kraze. Donk kounye a la pou w pase kounye a la nèg ap tire pasi pala. Lapolis li menm ap fè lòbèy, ap fè divèsyon. Paske lapolis, m pa konprann poukisa lapolis ap tire jan l ap tire a. Sa vle di ke jodi a la, nou mande pou ke otorite yo pran responsablite yo. Donk sa vle di ke nouzòt o nivo de la commune de Carrefour, nou bouke. E nou bouke twòp. Ministère de la défense d'échecs. Ah bon, se vre. Se vre. Donk lòt bagay Louko Désir. Selon enfòmasyon. Enfòmasyon! Enfòmasyon! Selon les dernières informations recueillies de yon source sûre, il est demandé, et Mesye Ariel Henry, ok, ta deja mande a minis jistis la pou l remèt demisyon l. Ariel Henry wi. Wi. E. Poukisa la? Tout ekip CSPN nan, nan kouri. Sòti la, Esaü. Sa ki gen a wè avèk zak lanmò, zak sasinay ki fèt sou Jovenel Moïse la, tout ekip CSPN nan, FBI ta mande pou ke yo mete tout moun sa yo sou kote. Se sa wi m te di talè a, byen maten tout. Lis nou tande lapolis, moun ki arete, moun ke lapolis ap rechèche, a poko janm anyen menm. Sòti Esaü! Cette liste, il s'agit de mesye Gonzague 2, ki ta sipoze gen yon interdiction de départ contre li. Kisa? Gon, si l pa gentan ale deja. Gonzague 2, ki te responsab ministè de l'Intérieur et des collectivités territoriales. Gwo deklarasyon w fè la wi. Mesye Rockfeller Vincent, kòm se li menm ki ta sipoze pase enstriksyon a komisè gouvènman an, FBI ta mande aske yo mete moun sa yo sou kote pou yo tann lajistis. Sòti m la. Rockfeller Vincent. Le directeur général de la police nationale, Mesye Léon Charles. Kisa? Le secrétaire d'État à la sécurité publique. Sòti m la! Vous écoutez Matin Débat. L'inspecteur général de la police nationale. Kisa? Moun sa yo. Oh! Le responsable du service de renseignement de l'USP. Enfòmasyon. Mesye Jean Antonin, e m bliye rès la. Ok, m pral ba w rès la talè. Mesye Antonin, FBI ta mande aske moun sa yo, yo mete yo a la dispozisyon de la jistis. Sòti m la men. Donk, tout, e mesye Claude Joseph ki te jwe wòl premye minis. Non, men. A gwo klòch la ye. A se gwo klòch la. Le, l'ancien premye minis Claude Joseph, l'ancien premye minis Claude Joseph ta sipoze, ansanm avèk tout moun sa nou site la, ret tann lajistis pou reponn kesyon sou zak sasinay ki fèt sou prezidan de la repiblik la paske yo ta gen bagay pou yo di lajistis. Isi, Maten Deba. Nou pa fè enfòmasyon, nou pa fè nouvèl, nou sèlman bay sa ki genyen nan aktyalite a. Men sa m t ap di talè a, lè n fèk kòmanse emisyon, lè n kòmanse fè analiz nan sa ki gen rapò avèk kesyon eleksyon, alò wè nou kòmanse avèk kesyon asasina prezidan Jovenel Moïse la. Pral gen kouri. Gwo kouri. Pral gen sezisman. Non, ka gen sezisman, pap gen kouri. Wi, pa gen kouri ankò. Wi, men ki kote ou prale? Wi. Pral gen sezisman. Si se dcpj isi. Sa pa vle di, sa pa vle di menm la tout. Wi, ke yo koupab, ke yo se sa, non. Ni menm jan, o menm tit ke tout lòt moun ou wè ki genyen manda, ke yo arete deja, se ce sont des présumés. A pa vle di non. Men, ekoute madam, mesye, menm jan avèk Martine Moïse. Ok. Li menm tou fò l, fò l Martine Moïse, wi, Martine Moïse, donk fòk, fòk, li ta twò senp. Li ta twò senp pou premyè dam nan di ke li menm se yon vagabon nan li kouche, li wè bòt, li wè bòt nèg yo e ke li te endispoze. Bon, ou te endispoze epi ou wè bòt yo. Oh. Bon, ou te endispoze epi ou wè bòt. Genlè anvan l endispoze a li te wè bòt yo. Li te wè bòt yo. Pe ka e bòt yo ti jou a li te wè non. Non, anfas li. Non. Ou konnen jeneralman si l kouche atè a. Pito l te di, e bòt jòn nan li wè. Pito l te di li te tounen yon bagay epi li pa t konnen anyen. Eksplikasyon sa yo, lajistis p ap kenbe yo. Non, ekoute madanm mesye, li t ap twò senp. Vrèman senp. E bòt kanpay la li te wè. Paske madanm, se premye temwen an, wi, byen maten nan tout. Li t ap twò senp, madanm mesye. Men koute, se yon lojik li ye. Men m kwè nou repete tout bagay sa depi lontan. Li t ap twò senp, li t ap twò senp. Paske se nou menm ki di l, yo pa okipe nou. E premye temwen an, wi. Li t ap twò senp epi kòm ta di w pou, anfèt, odisyon premyè dam nan, li rezime a sa sèlman. Li te kouche anba kabann, li pa wè anyen, li pa wè figi, epi se bòt yo l wè. Antonin, Epi sa fini la. Antonin Jean Eric, responsable du renseignement au niveau de la présidence, au niveau de l'USP, son agent de l'USP, se misye ki responsab renseyman. Sa anraje wi mesye. Ok, misye gen anpil lajan nan men l. Sa di m la? Antonin Jean Eric alyas Gwo Eric. Gwo Eric wi. Antonin Jean Eric alyas Gwo Eric, ajan de l'USP, enben misye sou laselèt, ta sipoze sou laselèt, y ap chèche misye yo pa ka jwenn li jiska prezan pandan pale w la la. Enfòmasyon ta fè kwè ke misye gen anpil bagay nan men l e l gen anpil enfòmasyon pou l bay lapolis. Kòm responsab entelijans gen bagay ou gen bagay pou di. Antonin Jean Eric. Lè w di 6 mwa, li prèske ta remonte a 7 fevriye, ou la? Wi. Ok, paske depi 6 mwa, madam, mesye, donk, planifikasyon sou kesyon asasina prezidan Jovenel Moïse la, donk, fò gen ti bagay kanmenm. Non, ou pa ka pa konnen anyen, amwen ke w nil kòm responsab de ransèyman. Mwen menm, ou pa ka pa konnen anyen. J'ai été au palais. Pierre Martin, j'ai été au palais. Mais voilà. Au cabinet du président, au cabinet du président de la République, Boniface Alexandre, au cabinet de Maître Brunache. Donk sa vle di ke m konn sa m ap di a. Depi yon wòch tire sou Chandmas, fò m konn moun ki tire wòch la. Fò responsab entelijans lan dwe konnen. Li ta dwe konnen. Ou konprann? M annik mwen menm pèsonèlman, m gen de nèg la ki gentan ban mwen enfòmasyon. Deja. Ozalantou di prezidan. Fò l konnen. Fò l konnen. Alevwa pou Badio pèmèt la nan fè m yon kay nan espas prezidan an. Pa posib. Ey, ki radòt sa? Oh oh! L'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Men sa k ap pase. E sa y ap peye la. Nèg pa ka di m ou pa konnen la, vre. Non. Non, wi, se. Non, la, oh. Non, pa ka pa konnen. Ou bay esplikasyon klè. Klè. Ok, kote w te ye, sa ba la. E sa k fè FBI pran bagay la an chaj. FBI pran bagay la an chaj. Depatman Deta mande FBI pran bagay la an chaj nèt. Trè byen. Jiska la jiska la finalizasyon. Trè byen. Ekoute, Etazini Damerik gon responsablite nan sa la. Klè. Non men sa m ta pral di la Louko. Koute, si Etazini di Lamerik Ozameriken, hein, e li toujou fè efò. Ou gen dwa pa wè kote l ekri, men li toujou fè efò pou sa respekte. Nan figi l la, pou asasine yon prezidan nan eta sa a. Monchè, a monchè. Li gon responsablite pou frè. E answit, mezanmi, nou bliye ke peyi a, Nasyonzini ladan l depi le retour du président Aristide. Se yo menm ki la. Wi, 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 wi. Se yo menm ki la. Sa pa, sa pa, ekoute, m pa konnen, m pa konn pou lòt bagay, men kesyon asasina prezidan Jovenel Moïse la, peyi a dwe konnen, e fò peyi a konnen. Sa n klè sou li. Ok? E peyi a dwe konnen, e fò peyi a konnen. E menm efò k ap fèt pou limyè fèt sou kesyon asasina prezidan Jovenel Moïse la, fò menm efò sa fèt tou pou n konnen sa k te pase donk nan masak Lasalin. Fò menm efò sa fèt tou sou kad nan kad asasina donk mèt Monferrier Dorval. Fò menm efò sa fèt. Jodi a se yon prezidan ki asasine, pa gen pwoblèm, oke, fokis la mete sou prezidan an, men menm efò k ap fèt la, oke, pou jwenn limyè, pou fè limyè sou asasina prezidan Jovenel Moïse la, fò menm efò sa fèt tou, oke, pou nou konnen sa k te pase donk nan masak Lasalin e egalman donk nan kad asasina donk mèt Monferrier Dorval. Dosye eleksyon. Vous écoutez Matin Débat. Matin Débat. E Madam, mesye, sonje ke Matin Débat te pale e Matin Débat toujou pale. Nan sa ki la kòm sitiyasyon, pèmèt a tout José Lexidor, Esaü César, Sam, sa ki la kòm sitiyasyon, w ap wè Daniel Foot, donk ameriken yo retounen bal la, donk nan kan ayisyen yo. Ayisyen yo. Ou la. Ameriken yo retounen bal la nan kan ayisyen yo. Daniel Foot rankontre yè Edmond Beauchit. Edmond, wi. Anbasadè Dayiti, donk Washington. E kesyon te klè. Consensus, consensus, consensus entre les acteurs haïtiens et la société civile haïtienne. Nou te analize kesyon yè sou tab Maten Deba. Nou te prezante w jisteman donk tablo a. Ann fè yon rapèl rapidman. Nou ta genyen pratikman 5 a 7 antite ki la k ap goumen. Yo chak gon pwopozisyon nan men yo. Y a le groupe du sénateur Joseph Lambert ki gon pati nan senatè yo ki avèk li. Ki an pôl pozisyon. Ok, ki genyen 200 òganizasyon e plis regwoupman politik, donk ki pratikman sipòte demach pou l ta vin prezidan pwovizwa. Y a le groupe de Edgar Leblanc Fils, ladan nou jwenn Edgar Leblanc se OPL. OPL. Nou jwenn lekip de OPL, Fusion pwobableman, ki kanpe donk dèyè Edgar Leblanc. Y a le groupe de PP Dumont, Patrice Dumont, senatè Dumont, ki la. Epi ou vin jwenn de pozisyonman. GRAPEPS, ke nou pral li pwotokòl dakò yo a la, donk toutalè, ki se yon gwoup de 77 depite, ok, ki la. Tout lejislati konfondi oubyen dènyè? Ki bay yon pwopozisyon tou. Dènyè 50èm nan? Ki gen yon lòt pwopozisyon. Ki gen yon lòt pwopozisyon ke nou pral li toutalè. Genyen Batona a ki fèk pran pozisyon la nan moman an. Gen inivèsite a. Gen inivèsite a. Inivèsite Kiskeya. Ok. Epi avèk diferant lòt òganizasyon, madam, mesye, jodi a ki pran pozisyon. Sou kisa? Ki pran pozisyon José Lexidor pou gen yon prezidan pwovizwa, yon tranzisyon avèk yon kabinè ministeryèl. Gen de ladan yo ki kwè ke se yon tranzisyon de 12 mwa, gen dotr ki kwè ke se yon tranzisyon de 18 mwa, gen dotr ki kwè ke se yon tranzisyon de 24 mwa. Mentnan, il fo ke tout aktè ayisyen yo, sa m sot site yo la avèk lòt, pami tan dotr, la sosyete sivil pami tan dotr, fòk yo antann yo sou yon bagay, epi pou yo di, Daniel Foot! Men kote n prale. Lè l ap rive vandredi, paske l ap antre la nan wikenn nan, pou yo menm yo di Daniel Foot, men kote nou prale, men sa nou bezwen, men sa nou vle. E Ariel Henry gen yon pwojè dakò avèk li menm sèlman, plis yon lòt CEP. Yon pwojè dakò ke n genyen la, li voye ba nou. Mesye Ariel Henry kòm premye minis, li gen yon pwojè dakò pou yon gouvèneman monosefal, a li menm sèlman kòm chèf, kòm chèf leta. Alò se la, se la m pral rive a madam mesye. Ok. Men, antretan, avan w rive, selon enfòmasyon m genyen anba tab la, se SDP ki pran pòz l ap sipòte prezidan Mecène ki nan rankont avèk mesye premye minis dènyèman la, ki lonje l bay premye minis lan, di premye minis lan ale konsa. Donk sektè demokratik la sanse ap baleye tout moun. Baleye tout moun. Epi l ranmase bagay la. Pou l ranmase Ariel nan men l. Ok. Men koze a. Se la m t ap rive a madam mesye. Mentnan, si tout aktè yo pa antann yo pou vandredi oubyen pou wikenn nan, lè Daniel fout vini pou yo di l men sou kisa ke nou antann nou. Klè. Tande byen wi, si tout aktè yo pa antann yo pou lè Daniel fout vini vandredi pou wikenn sa a pou yo di l men sou kisa nou antann nou, Etazini Damerik ap oblije avanse. Kouman mwen di yè nan emisyon Maten Deba ke fòk nou toujou raple n de sa, Daniel fout a travay, a deja travay avèk tout aktè yo la deja. Tout aktè politik nou wè la yo. Daniel fout travay avèk yo deja. Li konn tout. Li konn tout. Ok. Paske li te nan kabinè Kenneth Merten, lè Kenneth Merten te anbasadè Pierre Martin Latout. Daniel fout konn tout. Ok. Pa gen okenn aktè la Daniel fout pa konnen. Fout konn tout. Li konn kisa yo vle, li konn tout sa yo ka fè. Mentnan, si konsansis sa pa jwenn, ke mwen menm Louko Désir, ke sa e pozisyon pèsonèl mwen, mwen doute fò ke opozisyon sa ap janm antann li. Mwen doute fò, paske Bon, chak jou k pase gon gwoup k ap gon pwopozisyon. Men la ankò, ou pa wè, li te, o debi, o debi te gon sèl moun, se te Joseph Lambert avèk yon pakèt pati politik ki te bay, Sena bay. Aprè ou vin jwenn Edgar Leblanc. Yo santi Lambert ap double yo. Yo vin gon Edgar Leblanc. Aprè sa ou vin tande gen Patrice Dumont. Men kounye a ou wè chak sektè ap eseye fè pwopozisyon. Ou wè se tounen n ap tounen an won. Tout sa k ap fèt la deja, li te fèt deja wi. Ak kay nons lan, li te fèt deja. Li te fèt deja. Tout sa w wè k ap fèt la, chak sektè, ou pral wè gon alò, chak sektè pral vin avèk yon pwopozisyon. Chak sektè pral vin avèk pwopozisyon. Se tankou e ravèt. Menm bagay la. Se tankou e ravèt. Menm mouvman. Yo pa ka manje manje a. Y ap gate manje a. Mesye, m garanti w, si se pou. Mwen doute fò. Si se sou sa n ap tann. Alò, mesye Foot k ap vin la. Si l konnen se yon bagay tou prepare l ap vin jwenn, li mèt tou rete, li pa bezwen vini. Ok, ann ale. A e menm bagay la k ap fèt. Mwen doute fò ke opozisyon ki la a ap kapab jwenn yon antant. M doute fò. Mentnan, si pa gen yon konsansis, si yo pa vin avèk yon pwopozisyon klè kote ke yo tout, yon pwopozisyon enkliziv, yo tout dakò sou sa, sou yon bagay, yo di Daniel Foot, men sou sa, men sou kisa nou dakò, epi blan pral siyen epi nou derape. Senaryo ke w wè Ezayi pale de li a la, se la n prale. Klè.